Mwen p ap menm mande nou kòman nou ye. Nou konnen moun sa k ap pale avè nou an, se majistra pa m. Mwen se ansyen majistra Mirebalais. Nou genyen 8 mwa deyò. Viv Ansanm mande nou lapè. Nou vin di Viv Ansanm, nou antre nan trèv jodi a. Apati de jodi a, nou antre nan trèv la e nou mande lapè. Babekyou, Lanmò 100 jou, Jeff Kanal. Mwen vin mande w padon. Padon pou sa nou fè w. Padon pou tout sa ou jije nou fè w ki mal, nou pa kapab ankò. Babekyou, tanpri, Viv Ansanm, tanpri. Lanmò 100 jou, nou pa kapab ankò. Jeff Kanal, nou pa kapab ankò. Tanpri, aksepte lapè, aksepte trèv la pou nou. Nan non moun Mirebalais k ap soufri, nan non moun Sodo k ap soufri, tanpri, fè yon bagay pou nou. Mèt kite vil la pou n ka tounen. M gen yon semèn malad, men m oblije vin la a antanke ansyen otorite vil la pou m vin mande w padon, padon pou moun Mibalè, padon pou moun Sodo. Depi 31 mas, n ap mouri, nou mouri anpil. Lè nou rive Ench, nou mouri, nou pa ka kenbe, anpil granmoun mouri, anpil jèn gason mouri nan tonbo, se chak jou nou nan antèman. Tanpri Babekyou, asepte trèv la pou nou, asepte lapè a pou nou, kite vil la. Apati de jodi a, m konnen mesaj sa ap rive jwenn ou. Tanpri, nan non moun Mibalè, nan non moun Sodo, tanpri, fè nou retounen lakay nou. Fè nou retounen lakay nou, paske lapolis ede anpil. Tout lòt fòs, otodefans ede anpil. Nou pa ka akize yo, yo pa t ede, men yo pa gen mwayen, yo pa gen fòs pou yo goumen avè w, Babekyou. Yo pa gen fòs pou yo goumen avèk Viv Ansanm. Se nou menm malere k ap peye po kase a. Tanpri, Babekyou, m ap met ajenou pou m mande w padon. Padon, nan non moun Mibalè a Sodo. Padon.